Bon, nou salye Destinasyon Lakay. Aprè midi a, nou vrèman kontan pou nou fè yon ti koze avèk Destinasyon Lakay sou sa ki gen pou wè avèk premye me. Jeneralman, premye me ann Ayiti, bon, nan mond, yo konsidere l kòm jounen di travay. Men ann Ayiti, yo toujou òganize aktivite ki lye avèk sa. Aktivite sa yo, swa yo batize yo non jounen kreyòl. Jounen kreyòl la, se jounen nou toujou itilize tout sa n konn pwodui, pa egzanp, manje lakay, pwodiksyon lakay, e menm fason nou abiye, kòmsi li toujou lye avèk orijin afrikèn yo, sa vle di se kòmsi se yon sòt fason pou nou mete idantite nou an valè. Donk, e se sa k fè nou tout jèn, e nou konsidere randevou sa kòm yon randevou kote pou nou eksprime nou antanke moun, antanke Ayisyen, pou n di nou se moun tou, nou gen de bagay nou pwodui, nou gen de bagay nou ka prezante e ekspoze bay sa nou kiltive, kilti nou, mès nou, koutim nou. W ap wè la, w ap pase la, w ap jwenn moun ki abiye menm jan avèk Afriken, w ap jwenn manje, di pwendvi gastwonomik, sa nou prezante, manje ayisyen, vye tchaka, w ap jwenn li la, vye tonmtonm, vye ji natirèl ou w ap jwenn li la. Sa vle di se moman, m panse ki vrèman enpòtan pou nou menm antanke Ayisyen. M ap di se yon santiman de fyète. Sa vle di se espas kreyasyon sa montre ke nou menm nou se moun. Antanke Ayisyen, nou gen de bagay ke n ka pwopoze, nou gen bagay ke n pwodui, nou gen yon ansanm de fason ke nou ka prezante tèt nou. E se fason tou pou n mete idantite nou an valè. Donk se fyète, se kontantman, donk se yon fason pou nou eksprime nou. Se ke nou ta ka, nou ka ankouraje tout jèn, tout moun, tout Ayisyen ansanm pou nou bay jounen sa anpil valè. Anpil valè nan sans paske nou tout se Ayisyen, nou dwe gon fason ke nou eksprime nou, nou gon bagay ke nou pote, nou gon jan nou ofri tèt nou yon espas pou nou eksprime nou, pou nou di kiyès nou ye e kisa nou pwodui, kisa nou genyen kòm valè. E se nan sans sa a n ap ankouraje Destinasyon Lakay pou l toujou la nan tout aktivite sa yo, pou l eseye gade kòman l ka vann nou, kòman nou ka vann tèt nou yon lòt fason. Mèsi Destinasyon Lakay, donk nou panse se te yon trè bon moman, yon trè bèl espas pou n ta eksprime nou.